vèb ou ye, panse, panse, panse. Ou pa di konsa mesye. Li di monchè la, ann met bay nou deyò pou kounye a nou lavi miyò, nan moun fanm, ba nou jwe tèt. W ap wè sa ou menm. Mesye lavi miyò, se pou nou panse tou mesye. Nou pa ka panse sèl a fanm, sèl a fanm. Nou pa panse sèl a fanm, sèl a fanm, se vre men jis m ap di w, tann dat nou chita la menn, nou pa janm wè yon ti fanm pase la menn, e nou vrèman poze nou la menn, fò nou ta fè ti dyalòg nou, paske nou pa ka di nou p ap koze a fanm, se fanm ki manman nou, se yo k fè nou. Nou pa ka imilye yo nan yon fason, ou konprann? Bon yo manman w twòp konsa sa w poze kòm fanm, bon yo manman w. Wi, ou ka pa ka koze avèk manman w, men jis, sa manman w fè w. Pa vre, manman w fè w, e fanm nan se kòt nou li ye, ou konprann? Ou ka fè dyalòg ansanm avèk yo. Kisa kòt ye? E kòt nou, kòt nou, kòt gason fanm nan ye. Kòt gason? Ou pa konprann? Fò w fè dyalòg avè yo, ou konprann? Fò w pale avè yo. Ok frè m, m pale anpil, pale anpil. Yo di monchè la, oblije w vin yon fanm. La m kòmanse grangou la, m vin yon fanm. M al nan lanmè la, lanmè m pral la, m vin yon fanm. Ebyen, sa n ap fè la, n ap poze nou la, epi jis nou ta pase. Mesye, se manman vin la. Kaponn nou, mwen yon ti gason ye. Mwen gen wotè kabann. Non monchè. Mwen depi l pase wè m ap depoze a pa m pa konn pou nou menm men m ap pale wi frè. Ou konnen gen blòk m ap met blòk. Non mwen renmen blòk. M ap achte yon ti angren pou ou. Mwen ap fè manje manje mimi. Pou ka grandi plis. Alè mesye, kisa n ap fè? Nou poze la, nenpòt sa k pase n ap rele l pou nou pran. Nenpòt sa k pase a la. Nan yon kondisyon, moun fanm nan vle a, nèg yo ap bèbè pou nèg la pale a fanm nan. Wi, a wi sa ye menm. Ya. Zanmi Jezi, tèlman solèy la cho, m bouke paske m voye m lontan, m poko ka rive tan solèy la cho. Cheri vin pale w silvouplè. Si nou rele w nou pa reponn di w, nou pa reponn ba w, nou reponn di w. Ou pa vin pou granmesi cheri paske se nou k rele w, paske nou bezwen w kanmenm nou rele w. Kòman w ye? Yo voye m prese. Èske dwa pou te la? M pa pou fè trè lwen la. Yo voye m lontan, solèy la cho, bagay mwen prese, mwen poko ka rive. Aprè sa m ap tounen rete. Ou pa ta renmen pou mwen ta akonpanye w cheri? Non, li p ap posib mwen. Yon bèl timoun tankou w, m pa ta vle pou w ta pran yon nonm. Li pa anvi voye m, li prese rapid. Li voye m lontan paske l gentan konnen m te ka gentan rive, petèt sa m pa ka rive anpil. Non. Li voye m lontan akoz de solèy la. Nan ki zòn ou rete la mesye? M ret lwen wi. Non, men pa vle di non cheri, m nan zòn nan jis. Tout lwen pre pou moun pou mwen. M ret lwen non, m pa ta kwè mwen ka al lakay mwen paske pou n al lakay mwen, li menm di ke nou, nou p ap ka ale. Se vre? Se akoz de telefòn cheri m panse ke m ka gen adrès la pi fasil. M pa gen telefòn non, papa m pa pèmèt mwen itilize telefòn. Ou pa gen nimewo yon moun lakay ou menm ki te ka fè nou kado? Non, m pa genyen. Èske sa pa pwoblèm ou ka jis endike l? Yon lòt lè, papa m pa dakò. Monchè, kou fè tou di sa? De timoun nan bèl, kòmsi m te ka di w toujou ap pran tan pou l alèz ak yon moun ki akonpanye l nan lari, ki ap pale avè l nan lari. Ban m rezon menm. Èske ou panse ke ou twò bèl, ou fyè de tèt ou, se yon bèl timoun? Men vrèman vre, ou se yon bèl timoun, ou se yon bèl ti la. Men m panse ke cheri, nan bla nan ba nan ba dyalòg jis ou te ka bay adrès, yon moun te ka al lakay ou lè, si moun menm nan lari a, ou tout moun ap pran non. Se pa pou mwen menm non, se pa pou mwen menm. Pou papa w? Se pa m pa dakò. Mwen menm telefòn li pa kite m itilize. Men jis, m panse ke si pandansetan ou nan lari a la, si m kontre ansanm avèk ou, m ta wè w nan yon move pozisyon, pou m ba l kanpe, fò m te ka etire w epi pou m konn kote m ap mennen w. Kote m ap mennen w kay paran w, e m kwè menm paran w ap dakò avè m paske m mennen w ba li nan men. Enben yon lòt lè m ap ba nou adrès la. Ah men cheri kò m, mèsi anpil pou tan, pou pasyans, jis pou yon bèl timoun tankou w, w ap kanpe tande yon nèg lèd konsa, e li gen yon gwo chèn nan kou l, kote chèn lan tout ke w ap. Bagay gran nèg li ye wi. Mèsi. Ebyen cheri, yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Bòn jounen, lè w rive manje. Nou menm osi. Dakò bebe. Mete m nan panse w bebe. Mete w nan panse, mete w nan panse kisa? Kisa timoun nan ou ka menm rale w nan panse w la? Bèl timoun konsa menn pou l pa ta mete m nan panse l menn. Bon mwen menm ou wè pandan se tan sa aswè a la m pral kouche avè l nèt m ap panse. Paske m pa t espere Pa bliye, m pa di sa, ou ka menm rale dejigo e ti memwa w kout. K ap tande nou mesye. Se sa, se sa. Menm si m wè m te nan telefòn m t ap tande nou. Telefòn nan menm wote avè w. M t ap tande nou. Nou pa twò, nou pa ka wè w. Ok, di m, di m yon bèl timoun konsa, sa w wè de li, sa w wè de li. Men m ta renmen genyen manmzèl nan men m. Manzè vrèmen joli vre menn. Se to bay misye, misye nou konnen mesye fanm nan, e mwen pou gen fanm nan. M pa dakò pou nou gen fanm nan pou mwen mesye. Yo, yo, fanm nan, e mwen ki te rele l wi frè. Kòm nou pa konnen, nou pa konn pandan se tan nou 3 sa k chita la, nou pa konn kiyès li pral renmen. Men vrèman, se mwen ki te rele l anvan. Ok mesye, e dimanch te fè la. Inè, midi dimanch, ok ya. Nou leve mesye nan mesye m grangou mwen menm. Dakò, dakò. Gad bò w la se pa dèyè l. E pa fòt mwen non papa, ou konnen pandan mwen nan solèy la te si tèlman cho, e lè m te prèske rive la tou m te kontre a 2 a 3 mesye yo t ap radote, ap pale anpil, mande m nimewo telefòn, adrès, bagay. M pa t okipe yo, chak kou m vini yo pran m nan pawòl e sa fè m pa t gentan vini, eskize m anpil papa. Men m gon pwoblèm, m gon pwoblèm lakay mwen, petèt m rele w piti. Bon pi piti se kounya se lekòl m mete w kounya. Lè ou al lekòl kounya la, ou pa gen pou ap pran pawòl nan bouch pyès vakabon. Vakabon pral pran tèt ou fè w pa konn anyen lekòl la. Mwen menm, m genyen w, manman w mouri lontan kite w nan men m, m genyen w, m ka okipe w. M ka achte tout bagay ba ou nèt. Pa pran pawòl nan bouch vakabon, vakabon pral jwe nan tèt ou, di w l ap fè sesi sela pou ou, l ap fè sela pou ou, l ap fè w bliye afè lekòl ou, epi lè sa l pap bon pou ou, m pa dakò l. Ki vle di mwen menm, m ka achte tout bagay ba ou. M pa okipe de sa yo te di m nan non papa. M pa t ba yo valè tou. Yo t ap mande m nimewo telefòn, bagay. Ou pa ba yo non? Non, m pa t ba yo paske m ba yo pawòl, yo pa dakò m aksepte yo itilize telefòn. Non, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. M pa dakò, m pa dakò menm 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 menm. Pou nan pran pawòl nan bouch vakabon, vakabon li menm, jodi a, l ap pran bon pawòl, paske m pase devan li menm, m konnen kijan vakabon, kijan vakabon ka di w. Vakabon ka di w tout bagay. E fò w bliye lekòl ou, e mwen menm manman w te mouri tou piti nan men m, m grandi w rive nan pwen sa, kounye a fò m mete w kote m vle. M ap achte tout bagay ba ou, m ap kite w nan bèl kay, ou wè kay m genyen, m ap kite w ladan l, m genyen machin sa se pou mwen, tout ap rete pou ou, si w al pran nan pawòl nan dwa ka pou fè m bliye w, w ap santi sa de mesye, l ap trè mal pou ou cheri. M ta renmen. M ta renmen ke ou tande papa w. Èske w ap tande papa w? Wi papa, m ap tande w. Dakò papa.